Hey! Hey! Bonswa. Bonswa. Silvouplè, ou ka ban m non pou m ka rele? Minit telefòn, m pa konn gen, ban m gade. Yon kouzin mwen, m bezwen pale avè l, m soti Ayiti, m gen kèk lè m pa tande fanmi m, m bezwen pale ansanm avè yo. Ok. Ou mèt al degaje w. Fè sa pa fè twòp tan non, pase m pral al lakay mwen la menm. M pral wè si m gen. Eben, ou mèt pase devan la al degaje w menm. Non, ou mèt al chita devan la menm. Pase. Mezanmi, m pa janm ka tande kouzen m nan. M rele lòt kouzen m nan, m mande. Kouzin, kot kouzin mwen an ye menm? Ti telefòn sa sone li pa janm ka pran nan menm. Kouzin konsa l pa janm ka pran nan tèt li non. Jezi, kisa pou m fè nan moman sa menm, kisa pou m fè? Ay, gad nimewo enkoni k ap rele m. Alo, Bondye beni w, se kiyès? Oh, kouzen, kòman w ye? Mwen anfòm, kouzin. M pa janm tande w menm non, sa w regle? Di m non. Epi e lòt kouzen m nan, m mande l enfòmasyon, li di m konsa l pa janm konnen. E li menm m ta pral rele la epi m wè nimewo enkoni a rele, e pa pou sa m pran l non. Konprann sa m di w la? Ah, kouzen an la, kouzen an la, kouzen an depi m te fin wè l la m pa janm wè l ankò. Di m non, kisa w regle menm? Di m non. Monchè, m pa kache di w sa, m al nan yon travay, travay la pa rete m byen kouzin, ou konnen. Epi tout moun fanmi Ayiti yo, se mwen menm wi y ap rele mande. Yo tout ap mande m yon sèl enfòmasyon, mwen m pa janm ka jwenn okenn repons pou m di yo non. Ou konprann sa m di w la? Epi pa gen pwoblèm, m pral di kouzin m nan konsa pou m tande l kounye a, sa fè plezi. Di m non, kòman w santi w menm? Ou anfòm, ou travay, tou sa, di m non. Tout fanmi Ayiti yo anfòm. Ah, move lavi kouzin, move lavi. M t ap travay la, m al nan yon vye djòb, nèg la mennen m nan yon vye kanp. Al fè yon vye djòb, m tande avè yon machin, machin nan menm ap fè yon bann bri nan do m. Ah ok, pa gen pwoblèm. M kontan tande w anpil wi. Epi ok, m pral anrejistre nimewo a pou m kapab toujou pale ansanm avè w tande, pou m ka toujou konn kòman w ye. M pral di tout moun ke m tande w kounya ok. E sa l ye, ou mèt di tout moun yo ou tande m ap viv, nou m ret nan yon gwo kay, ou mèt di yo m alèz nan tè a kounya. Di la, ebyen pa gen pwoblèm. M tèlman kontan tande w la anfen, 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 anfen. Ni mwen tou kouzin, m kontan tande w tou kouzin. Ebyen ok, sa fè plezi, n ap kapab toujou pale, dakò? Ebyen pa gen pwoblèm kouzin, n ap toujou pale. Kòm m gen kontak ou, n ap pale. Mèsi anpil. Ah, ou gentan fini, gason? Wi, Bondye ap toujou beni. Ah, ebyen pa gen pwoblèm non menn. Mèsi anpil. N a pale, n a yon lòt fwa ankò. W ap pèdi sa non, depi yon moun k ap sèvi Bondye kanmenm, m konnen Bondye ap ba w plis fòs, kouraj pou toujou fè travay w ap fè a. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pòte w byen tande frè m. Anben ok. Se nèg la pran m mesye, li mennen m nan vye djòb mesye. E isit Sendomeng m wè vye djòb sa. Nan peyi mwen, lè w tande m nan peyi m e travay doktè m fè. Kounya, si m te jwenn yon moun ki te ka ede m chache yon djòb isit lopital la, m t ap rete m pi byen. Men. Oh oh, e Foufou, ou toujou ap pale pou kont ou? Ki bò sa a? Kwè yon lè m te chita devan galeri kay la la, kounye a gen yon nèg ki pase, nèg la di l ap mennen m al fè yon travay. Poutan misye mennen m al fè yon travay avè yon machin nan do m. E kòman konsa? Oh, avè yon machin ki ap zèb. Ah, ap kase zèb? Wi. E sa k pase menm? Monchè, m pa fè travay sa. Travay m konn fè e travay nan lopital m konn fè. Lè m te Ayiti. Anben lò, m gen yon zanmi m ki doktè, m ka pale avè l pou l ka mete w nan travay. E sa w fè menm? Depi yon moun ki malad, m pran swen l lopital la. Anben lò, m pral pale avèk doktè an pou ye. Ban m rele l anben. Li pa pran apèl. gad pou wè si w te ka ede m sou sa. Paske lavi a m pa ka sot Ayiti pou m vin chache travay anpi pou tout jounen m ret chita anndan kay la. Wi, aprè tout tan ou etidye e metye sa pou vin travay, non, m ap pale avèk doktè pou m wè sa m ka fè pou ou. E pa de kòb m pa peye nan afè doktè sa Ayiti non. Lè w tande yon moun rive ap pran doktè, kòb ou peye wi. E konsa, bagay sa li chè anpil. Ta nou te fè yon rantre anndan kay la. Ah, byen n ap pale, anbyen. E, pa bliye fè mouvman mwen non, m la. Wi, m ap gade pou m wè si m pale avè l. Ok. M ap gade sa. M ap fè yon ti rele l ankò pou mwen. Alo, dòk. Wi, m t ap rele w poutèt m te vle pou te ede m nan yon bagay lakay la la, nan moman sa. Anbyen, ok. Wi, antre, m ap tann, wi. Ay, ay, ay. Ay, sa fè lontan wi, sè pa m. Wi, anpil tan, anpil tan, nou gen dwa pale. M ka chita? Oh, chita. Ay. Di m non, sa w regle menm? Ou konnen nou nan lapouchè ak lavi an. Sa fè lontan wi, m pa wè w. Anpil tan, anpil tan. Sa fè kòman 5 an, ou kwè? 5 an, men, ou konn sa m renmen ansanm avè nou? Se lè, m pa konn sa fè w sonje nimewo m jodi a. Non, mwen jodi a m bezwen, e lè sa pou m sonje nimewo w. Tèt chaje. Di m non menm, ou marye a? M wè bag nan dwèt ou konsa. Ou konnen lavi vire n ap vire, tout bagay rive. Hey! Tèt chaje. Bon, di m non, m wè w te rele m tou sa, ann pase nan sijè prensipal la. Ah wi, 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 wi. Sa fè m te rele l lan, m gon zanmi m ki fèk sot Ayiti, epi tou l al nan travay, epi tou yo mete l travay 5 lèzè. Epi tou se yon moun ki al etidye metye a, epi tou li pa ka nan travay konsa, m te vle pou te ede l nan sa, pou te wè kòman l ka ede l, li al pou doktè. Ok, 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 m konprann. Men, kiyès misye ye menm? Èske se yon moun m ka fè konfyans, tou sa? Oh wi, yon bon zanmi m li ye wi, m te rekonèt li Ayiti. Ok, m konprann. Men, ki estatistik misye tou sa? Èske ou panse se yon moun ki fini etid li nan domèn medsin nan? Paske m gen nan lopital la, m bezwen moun se vre, men m pa ka pran nenpòt moun. Ou konnen, gen anpil moun, lè yo ba yon maladi pou yo ta swanye tou sa, yo pral fè makak. Paske gen anpil moun m mete deyò nan bagay sa. M mete nan lopital la poutèt sa, paske lè w tande y ap swanye moun ki malad yo, yo pa bay yo byen menm. Poutèt sa m pa vle pran nenpòt moun mete. Non, non, ou ka mete l, yon moun konnen ya li fini etid lan, li fini tout bagay. Li konn anpil nan sa. Ok. Ouf! Eben, m gen yon bann bagay m pral fè la menm, m p ap rete non. Ah ben ok, ya ou konnen, m ap voye l lòt bò lopital lan pou l ka pran auto. Ah, eben ok, w a sèlman fè l vini nan biwo m nan. Depi l sèlman parèt nan lopital la, l ap jwenn mwen sou biwo a, m ap pale ansanm avè l. Ok, pa gen pwoblèm. Ah, eben pa gen pwoblèm non. N ap pale. M kontan wè w. Mwen tou wi, aprè. Mesye, oh, sa fè anpil tan wi m te pa t pale avèk mesye sa, kwè non. Ya nou gentan pale. Manwèl! Manwèl! M ap vini. Fè rapid, fè rapid, m gen nouvèl pou ou wi. Alè, ok, m ap vini. Ou konn sa k pase la? Non. M fèk pale avèk doktè a epi tou li di m dja ou ka al kote l lopital lan, lopital ki anba lè w ap desann lari an. Wi. Dja ou konnen demen si Dye vle abiye w byen abiye, ou mèt al lòt bò pou l ka pale avè l pou wè ki bò l ap mete w nan lopital lan pou w ka travay la. Alè, mèsi anpil wi, m wè w ap ede m nan sa. Non, ou konnen zanmi nou ye depi Ayiti. Nou gen pou n ede len ak lòt. Menm si lè m manje kòb la nan lopital la, m ap ba w ladan l. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Lè m malad, w a ede m nan sa. Wi, mwen lè m ap bay moun piki, m pa nan jwèt. E konsa wi. Alè, m ap fè yon rantre anndan ankò. Ok, n ap pale. Ok.